M panse kite isit la, m pa. Pou mwen, m panse kite isit la. M pa ret anpil tan isit la tou non, frè. Ay, tonton m nan, li fin fè yon pwomès, se kèk jou m ap kontwole la. Lè w pa panse, li ka big up mwen, m prèske kite isit la, pa. Ebyen, pa bon. Oh, bon, ou gentan konnen. Ou menm tou, depi m ale kòmsi w delivre tou, paske imedyatman m lòt bò a, w ap pral vin travay avè m, lè fini m voye chèche w tou menm. Se vre? Wi. Poko. Talè, talè, talè. Telefòn mwen ap sonnen. Tonton m nan, tonton m nan. Wi. Wi tonton, alo? Sa k gen la menm, kòman fanmi yo ye, tout moun anfòm? Nou byen tonton, nou byen, ou konnen. Nou poze isit la, nou poze tonton. Ou konnen mizè tonton. Menm lè, ou konn, nou wè anpil mizè men sa vle di se pa paske n ap pase mizè paske ou toujou voye ti bagay pou nou, pa tèlman ap pase mizè ki sa tonton, bon ou konnen. Tande non, m te vle fè w konnen ke tout bagay prè, demen ze vle la ou ta sipoze antre isi. E vre! Tout bagay gentan fèt, paspò, viza, tikè, ou gentan, tout bagay gentan 5000 dola! Ou gentan voye 5000 dola pou mwen la? Sa vle di demen se vre m ka antre la. Ebyen pa gen pwoblèm tonton. Fòk pou ka achte fresh ti rad pou vini. Ou vini pou vini tou fre. Konnen w renmen bèl ti bagay ou. Bon ou gentan konnen mwen se nèg renmen ti bagay mete ti bagay fre ou gentan konnen tonton. M kontan pale avè w wi, m ap kite w. Pa gen pwoblèm bye. Baz. Nou byen pase. Ah monchè. Oh men graten. Konnen frè a. Ah monchè, e pa men graten yo di. E pa men graten? Non monchè, oh men gaden. Oh men gaden? Jan y ye a, jan y ye a. Tande papa, ban m wè. Ou gen gwo ponyèt. Ban m wè. Ou ka sekirite m. M ap sekirite w. M kontrate w monchè. Patwon w aprè jodi a, depi kounye a. Ok patwon. Non ou pa bezwen ban m lanmen. Ok patwon konsa. Di m ni ok patwon konsa. Ok patwon. Ann ale frè a. Yo, ou sanble ak sekirite m tou frè a. Wè. Ou menm ou pa bezwen chanje rad sou ou mèt rete konsa. Konsa. Paske ou sanble ak sekirite a. E mwen ki pral chanje rad mwen paske yon moun ki pral vwayaje m pa ka rete konsa monchè fò m al chanje frè a. Wi patwon, fò w chanje. Sitou nan peyi kote m prale a, fò m fè abiman peyi a, fò m sanble ak yon moun, m pral chanje m ann ale. Mache rapid paske lavi m pral chanje la, m pral chanje m lè fini m al di tout moun yo m prale, demen si Dye vle la m pral di tout moun yo m ale, epi m kite peyi a frè a. M ap voye chèche w pa bezwen pè, m ap voye chèche w. M ap voye chèche w. Ah monchè m ap voye chèche w. Men ti medam, nou wè manje jodi a manmi fè a, li gou anpil pase tout lòt jou yo. Ti wap di si gou. Ayayay. Mwen si m te jwenn yon lòt m tap desann li. Waw, manje a gou anpil wi men. E ji a menm, kote w kite ji a? Wap pale? Ti ji a pèfèk jodi a. Ayayay. Jodi a m pa konnen menm non. An palan de sa, e ou Vave, nan ki peyi ou ta renmen al vizite la pou aprann fè manje tankou manmi konsa? Lè boule m pa konnen. E ou Bèlou? Mwen, an Frans monchè. An Frans? Waw man. M ta renmen an Frans tou wi man. Sa k an Frans la? Ou pa konn an Frans w ap mande ou ta vle Se ke tout moun toujou ap pale de li. Di w pa konnen tou monchè. Wè k mezanmi. Ah non, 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 non. Ou pa konn sa k an Frans la? Ou pa konn sa k an Frans. Talè non, ou serye? Ok, si m di w m ta renmen, li di w ta renmen nan peyi, ou mande ki peyi, li di w an Frans. Ah monchè, ah non. On peyi franse? Non. M pa t janm panse sa non mwen. On kontinan. On kontinan? Se sa fè m toujou boule nan matyè yo lekòl la nan sosyal wi. On kontinan franse, e m toujou mete on peyi. Se pa sèl boule pou te boule. E bon, gade non, n ap rete chita. Poukisa n ap fè sa la? Poukisa n ap vire do nou sou mwen la? Nou mechan, e paske genlè nou panse paske nou entèlijan pase m. Nou pa entèlijan. Sa nou fè? Nou pa entèlijan. Nou pa entèlijan, manti n ap bay. Ki manti n ap bay? E a gran frè nou ye? Ebyen n ap griyen dan nou sou nou. Oh, sa k di se sou n ap griyen dan? Nou pa gen ti blag. Wè, m ay di papi konsa pou l achte yon gem pou mwen, gade non. Epi m p ap kite nou manyen gem nan. M ap kite nou manyen. Ah, pou nou pa gem. Ah, pou nou pa gem. Depi nou gen telefòn, nou gen laptop. Nou pa nan game cheri. E Instagram, TikTok, Facebook li ye tonton. E WhatsApp menm. Epi m ta bay di nou. Foto menm. Poukisa nou pa. Epi m gon bwat sekrè la, m ta bay ban nou chak 25. Si w vle, nou pa vle. Wi. Sa moun fè. Konnen, konnen, konnen. Fò n ale sou plas la, wi medam. Sou ki plas? Sou ki plas? Ann fon ti poze toujou monchè. N ap poze la? M bouke man. M soule. Manje manmi an fè m soule. Bon ti manje manmi sa fè w soule la? Ah mezanmi la. Ah medam fò n ale sou plas la m di nou. Dòmi ki pa dòmi. Ou pale de dòmi. Depi yè m dòmi. Eben, sa wè. N ap antre pou n al dòmi anndan? Ah, ou byen konnen manmi pa kite nou sot sou. Salam aleikoum. Hey! Ou fou? Bonswa. Depi n fè sa pou moun li vini wi. Bonswa, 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 bonswa. Asdawah, kòman? Èske nou byen? Wi, nou byen. Where's the man? Non, manmi pa la. Li di èske se la nou rete? Ah, la nou rete, ah. Èske se la nou rete? Wi, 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 la nou rete. Eseye m t ap eseye. Ou bon kòm ni sekirite ni tradiktè. M pa ka pa voye chèche monchè. Bon nou konnen. Kot ti bon timoun kot manman nou? Manmi pa la non. Manmi la? Sa nou genyen? Ou gran frè pale. Donk, m vini la, se paske m rekonèt pa nou depi lontan, donk, m pral kite peyi a, donk m vin di l konsa m ap deplase. Ki bò w prale? Depi sou abiman w pa gentan wè nan ki peyi m prale? Non. Hein? Donk ou, ki, tankou nasyon konn wè konn itilize bagay sa yo? Ki nasyon nou konn wè ki abiye konsa? Hein, moun ki, Ay, pa Arab nan ki peyi? Non. Arab yo? Dubai? Dubai, wi. Men sa menm, se menm nou menm nan, ni Arab, se menm nou menm ki fòme Dubai, se menm nou menm. Se menm nou menm. Tale. Arab, kòman, sa? Sa? Di gen anpil lajan. Ah, i gen lajan, i gen lajan. Gen lajan. E vre? Peyi sa yo gen anpil Tale, tale. lajan. E ki peyi menm ou konn, e ki pati menm nan Dubai la ou konnen? Es kòman sa? Tande, nan Dubai la, m konn anpil pati. E pa premye fwa m ap vwayaje mwen. Donk, kèlkeswa nan Dubai la, m konn pase vizite Pòtoprens. Kèk pafwa tou nan Dubai la, m konn pase vizite Plezans tou. M konn rive Jakmèl tou. Oh shit! Hein. Eh! Ma Sa nou gen la? Ah, kòman sa? E kisa ou gen la? Patwon, paske ou konnen twòp kote, wi. Twòp kote m konnen? Yo konnen twòp, ou konnen twòp kote. Bon, m ba ou mwens. Bon, yo pa t menm kite m di yo Akayè menm. Yo konn Akayè menm.